Sa vle di mwen renmen tann m ap tann pou di an nou kòmanse relasyon an. Dayè la se yon bon kote pou yon relasyon kòmanse. E ou di an kòmanse epi pou m gentan konnen m nan relasyon. Epi m gentan konnen pou m fè tout sa pou m fè. Ou konprann? E pa di m pa ta ka di w an nou kòmanse non, Kapèdi. Paske mwen menm mwen gen anpil responsablite. Pa gen anyen m p ap fè pou ou, pa gen anyen ou bezwen m p ap ba ou. E pa gen anyen, nenpòt sa w bezwen an, responsablite w, se responsablite m. Eskize m wi patizan, an palan de pa gen anyen ou pa ka ba li an, mwen, e men e pafin m vann, e machann pafin m. Non men e pa avè w n ap pale non, e pa avè m ap pale ansanm avè l. Wi m konnen, m konnen paske mwen m wè w se yon flannè tou, m renmen sa wi. Wi men, mèsi men m di w, m t ap pale avè l la yon konvèsasyon men ou menm ou di e pafen w ap vann. Ou ta Ebyen nou gade non cheri. Non men se de moun santi bon kap pale la. Wi m wè, m wè sa. E pa moman pafen. Ou di sa. M eseye kanmenm. Sa santi bon cheri. Wi, men konbyen kòb sa vann? Li pa chè, sa e 100 dola l vann. Bon bagay li pa chè. Poutan m pa renmen sant lan non. Ou pa renmen? Eseye, eseye sa pou wè, eseye sa pou wè, sa e pou. Men tèlè grate lè w ap pran sant lan. Bon, yo santi bon wi, yo santi bon wi. Oh, sa pi santi bon toujou. Konbyen sa vann li menm? Sa e 150 dola, sa e 150 dola, sa e pou pi pa renmen sant sa. Sant sa. Genlè yon ti jan difisil wi nan sant men. Bon, ou wè sa? Ou mèt pran sa, ou pa ka pa renmen sant sa. Ou toujou pase vin vann la? Wi, m pase la. E la nou ye prèske chak jou. Lendi, mèkredi, jedi, m toujou pase la. Paske nou te vle vin abouti a yon bagay, apre sa nou t ap antre nan bagay achte pafen an. Ok, m konprann. Men sa ou ka toujou, ou ka toujou, ou ka eseye. Sa, w ap renmen, sa w ap renmen. Bon, ti piti sa, bon, sa sanble, ti piti sa sanble santi bon. Men, ou wè sa, sa santi bon. Ou wè sa, ou gentan wè se yon pafen ki santi bon. Epi m pi renmen sa wi, cheri. Sa santi bon. Ou pa konn pafen. Ou wè sa, ou pa wè? Sa pi santi bon cheri, e sa m pi renmen. Zanmi m, pa boure n avè yo. Kite nou pran san nou. Ou ap boure n. Madam, madam. Ou boure dekraj pou nou. Ou wè tout sa l te pran yo li. Malgre ou menm ki machann nan. Fò w wè sa. Non, li bon vre madam. Ou mèt fè l konfyans. Li bon. Li santi bon anpil vre. Li santi bon. Ou menm de l ta sipoze pran ladan l. Men sa ou renmen? M renmen sa. Ou te di sa vann 150 dola? Men pa fè sa, m pa renmen sant li menm, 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 menm. Ou wè ti sa, ti sa te, ti sa te ka bon. Sa santi bon, sa santi bon. W ap pran de oubyen w ap pran sèl? Se sa k ap fè w plezi mwen pran. M pran sa mwen pran. Ok, bon, nou pran sa. Konbyen pou m ba w pou li la? Ti sa. Wè, ti pafen sa w wè la, wè la, sa e pafen e nèg ki king bagay sa yo ki sèvi avè yo Dubai. Ou fon bon. Wi, men m mande w pri l. E sa fè m plezi tou e nou pi renmen. Men bon bagay, ou gen gou menn. Sa se 300 dola patwon. E sa e pi piti a wi. Wi, wi, sa e 300 dola. Kote pafen nwa a ki te la? Ou te gen rezon wi, sa bokou pi santi bon ke. E sa m vle kounye a wi cheri, e li m vle, e li, e li m vle.